Salut zanmi m, kòman nou ye? Jodi a mwen gen yon ti koze pou m pale ansanm avèk nou zanmi m. Ti koze sa zanmi m, li pral fè kè w kontan anpil. Ou konnen sa? Ebyen zanmi m, anvan ke m ba w ti koze sa, m ap di w ke pa bliye abòne avèk chanèl nou an e pa bliye pataje videyo a e ba nou like silvouplè zanmi m, paske mwen pral ba w koze zanmi m. Gen anpil bagay k ap pale e gen anpil bagay ki fèt e nou pa t janm panse sa. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, pran ti chèz ba w, chita, epi mete zòrèy alekout zanmi m. M pral pale w de prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse, se te yon gwo bout tonton prezidan ke anpil Ayisyen pa t janm panse, pa t janm imajine. E kounya nou pral konprann tout sa Jovenel Moïse ta fè pou pèp ayisyen an zanmi m. Ebyen zanmi m, jiska mentenan gen koze pou n pale e gen anpil kontra e Jovenel Moïse siyen e anpil moun poko janm konprann. E gen anpil bagay ki poko janm pale toujou. Nou pral tande koze sa pral pase nan mond sa mezanmi, paske bagay yo pap fasil, paske pèp ayisyen an pral delivre nan figi tout ènmi yo. Zanmi m, ou ta renmen pou konn tout koze, ebyen zanmi m, pa bliye abòne, abòne avèk chanèl la e pataje videyo a e ba nou yon like silvouplè. Toto ameriken pral pran kou paske bagay yo pral chanje. Paske Jovenel Moïse pa t fè sa l t ap fè yo an ven. Jovenel Moïse pa t konn vwayaje an ven. Ebyen zanmi m, m ap di w ke Jovenel Moïse, anvan ke li te mouri, li te siyen anpil kontra. E si mwen kwè ke se poutèt kontra sa yo menm li arive mouri. Ebyen zanmi m, gen anpil bagay ki deyò toujou. E pa bliye, Jovenel Moïse te gen kontra avèk la Turquie. Ok zanmi m, ebyen mwen pral ba w koze zanmi m, paske gwo manman pawòl la dèyè toujou, gwo manman koze a dèyè toujou, sa ki pral frape ameriken atè a dèyè toujou. E m ap di nou, ou menm k ap kouri pou al pran wout la, gade non, fè yon ti reflechi, paske bagay yo ka vin myèl demen si Dye ve. Paske gwo tonton ameriken genyen pou l nève sou pèp ayisyen an. Ok zanmi m, ebyen rete tande, m ap ba w pawòl zanmi m. Ok zanmi m, pa bliye zanmi m, Ayisyen genyen pou y ale la Turquie san viza. San viza, sèlman avèk paspò sèlman. Ou tande zanmi m? E pa bliye ankò, e ti toutou pawòl mwen ba ou a, mwen poko ap rive sou li. Poukisa? M ap di w konsa ke bwè yon ti vè dlo avan. Ok zanmi m, pou w ka pa fè ke. Paske bagay yo myèl. Ok zanmi m, zanmi m, kisa ke mwen vin di w? Mwen pral lage l nan kò tou, e m ap tou ba ou l konsa. Zanmi m, premyeman, Jovenel te siyen kontra avèk la Turquie, kote Ayisyen prale la Turquie san viza. E gen yon lòt peyi ankò Jovenel siyen yon kontra avè l pou nou ale ladan l san viza. Men peyi sa, kontra gentan siyen, men sèlman sa ki gen pou rive, se yon tan k ap tann nan pou peyi sa ouvè fwontyè l pou Ayisyen vini ladan l. Ki peyi l ye zanmi m? Ou ta renmen konnen, men m pral di w ki peyi l ye zanmi m. Pa bliye abòne avèk chanèl nou an e pataje videyo a e ba nou yon like. Ok zanmi m, ebyen ki peyi li ye zanmi m? N ap wè gwo bout tonton Vladimir Poutine. Ebyen si n ap wè gwo bout tonton sa, men li menm avèk Jovenel Moïse yo te mete ansanm pou te fè peyi Ayiti vanse. Ok zanmi m, ebyen se youn nan poutèt rezon ke yo te tiye Jovenel Moïse. Ebyen batay la potko janm fini jan ke yo te di l, paske Jovenel te gentan siyen tout bagay. Ok, se sèl Jovenel ki mouri, men kontra yo te gentan siyen deja. Ebyen se sèl sa ki manke, se sèl tonton Vladimir Poutine ki manke, k ap pran san l toujou pou l ka ouvè tout bagay, pou l ka met tout kontra sa yo deyò pou Ayisyen ale Larisi san viza. Imajine w zanmi m, ebyen Ayisyen yo prale Larisi san viza. San viza zanmi m. Ou te panse sa zanmi m? Ebyen tonton ameriken pral pran kou paske Larisi deja gen anbasad li an Ayiti. Larisi deja gen anbasad li an Ayiti. Ebyen tonton ameriken pral nève anpil sou pèp ayisyen an. Ebyen ou menm k ap viv Ozetazini, ou menm k ap viv Ozetazini, m ap di w ke fèt atansyon paske bagay yo pa pral fasil ditou. Tonton ameriken konnen ke li pral pran kou, ebyen li pral nève sou ou zanmi m ki se ayisyen. Paske Vladimir Poutine nan ki se prezidan Larisi, ebyen li menm. ki mete tèt li a sa plas, li te di ke fòk li ede pèp ayisyen an sòti anba grif, anba grif chat sa yo k ap sa asasinen l. Ebyen zanmi m, Vladimir Poutine, li pa t fè anpil deklarasyon, men sèlman li te pase akote, li di Jovenel Moïse, men gade, m ap pran tout Ayisyen yo san viza nan peyi m nan, pou m ka ba yo fòmasyon, pou m fè yo gade ènmi an nan je. Ebyen zanmi m, e sa k pral rive zanmi m, e m ap di ou menm ki se Ayisyen, gade non, fèt atansyon, ou menm ki se Ayisyen natif natal, ki soti nan venn tè Ayiti a, m ap di w konsa ke, gade, pa kouri fè tèt cho, paske Ameriken pral pran kou, Ameriken pral pran anpil kou, paske lè ke yo libere tout kontra sa yo Jovenel te gentan siyen anvan ke l te mouri an, ebyen, tout Ayisyen pral viv alèz, paske gen plizyè lòt peyi ankò ki siyen kontra avèk Ayiti deja pandan Jovenel te prezidan an. Ok zanmi m, bagay yo pral melanje nan men yo, bagay yo pral tonbe, ebyen, tout Ayisyen pral delivre yon jou k ap rive. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, m ap kite w avèk videyo sa zanmi m, pa bliye abòne e pataje videyo a pou nou silvouplè. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, babay, rete nan pote plis enfòmasyon pou ou.